Bondye beniw, Bondye beniw, gras Bondye ansanm avèk ou, zanmi YouTube, zanmi Facebook, e frè Mario retounen pa bò kote w ankò pou li kapab ankouraje w, paske nou la pou nou kapab ankouraje w, e nou te anvi wè w, nou anbrase w, e ou menm kap gade nou, E si se nan maten, petèt ou kap gade nou. Si se nan aswè ou kap gade nou, nou di w bonjou, nou di w bonswa. Ok, e nou vini avèk swit mesaj e kote nou tap pale nan Lik chapit 15. Nou tap pale de yon jèn gason, papa ki te gen 2 pitit gason, pi piti a te mande l byen pa l pou li kapab pran dwa majorite li. Oubyen dwa majè li. Bon, e papa te separe byen ba li, jan n te esplike w la, e n te parèt avèk tèm sa pou ou, n te di konsa, retounen kay papa w, w a wè kontantman papa a nan lavi w. Alò, jodi a nou vini avèk yon lòt tèm pou ou, pou n fè swit, e nou parèt avèk tèm nan. E nou di w, remèt ti rès la bay Bondye, e la repare w. Remèt ti rès ou rete nan ou menm nan bay Bondye, la repare w. Alò, se tèm sa a nou vini avèk li pou ou. Men avan nou ba w kèk konsèy, e nou gen yon kè chan ke nou konpoze, ou pa t konn sa, e nou se mayestwo, konpozitè, epi nou se mesaje, e pou nou kapab distribiye mesaj bay pèp Bondye a ki toupatou e gen poko tande mesaj sa yo vrèman, e gen ki tande yo y ap fè tèt di. E ou wè lè n te parèt ansanm avèk ou, nou te parèt avèk yon tèm, kòman nou t ap esplike w pa fè tèt di lè w tande vwa Bondye. Men, nou parèt avèk yon bèl tèm pou ou, pou w remèt ti rès la bay Bondye, la repare w. Poukisa nou kapab di sa? Paske Bondye se yon mekanisyen ki kapab repare tout vye machin ki kraze. Ebyen, Bondye plis ke sa. Bondye yon gran doktè ki kapab geri tout malad ki bezwen gerizon. Alò, avan nou antre nan mesay la, n ap chante kè chan sa pou ou. Bondye se mekanisyen, mwen se machin kraze a, se nan garaj ou mwen ye, mwen konnen w ap repare, mwen konnen w ap repare. Mwen vini nan pye w Bondye, mwen vini nan pye w Bondye, mwen konnen w ap repare, mwen konnen w ap repare. Mwen vini nan pye w Bondye, mwen vini nan pye w Bondye, mwen konnen w ap repare, mwen konnen w ap repare. Bondye se mekanisyen, mwen se machin kraze a. Se nan garaj ou mwen ye, mwen konnen w ap repare, mwen konnen w ap repare. Mwen vini nan pye w Bondye, mwen vini nan pye w Bondye, mwen konnen w ap repare, mwen konnen w ap repare. Bondye se mekanisyen an, ou vin nan garaj la, alò ou se yon vye machin kraze. Kanmenm, depi w pote tèt ou bay Bondye, ebyen l ap repare w. Nou pral ba w kèk konsèy atravè kòman Bondye kapab repare w. Ebyen, nou, tèm nan se nan Lik chapit 15, vèsè 24. E nou te wè kòman papa ti gason an te resevwa ti gason an byen, paske ti jenòm nan, li te pran byen pa l la, li t al banboche. M pa konn ki kote l te rive. Li te rive, lè tèks la di l li t al banboche avèk zanmi, petèt ou pa konn nan ki kote l te rive, ou pa konn ki sa l t ap fè, ou pa konn si pa t nan dwòg li te ye. E kòm nan epòk sa m pa konn si te gen afè dwòg. E men nan fimen tout kalite e bagay, nan vi pwostitiye. Li te gen dwa rive la, li te ka, bon, gen moun tou ki kapab soti lakay Bondye, y ale nan bòkò, y ale nan, y al fè manbo, y al fè anpil bagay ki pa bon. Petèt yo gen dwa di, Bondye p ap resevwa yo ankò. Frè Mario vini pou l di w konsa, e pa vre tande. Bondye ap resevwa w kèlkeswa lè ou parèt kay Bondye. Sèlman Bondye bezwen pou w retounen pote ti rès la ba li pou l repare w. Alò, nou vini avèk tèm sa pou ou, pou nou kapab ba w kèk konsèy. Se konsèy n ap ba w. Paske nou gentan ba w anpil mesaj e nou wè anpil moun abòne chanèl la nan yon fason pou yo tande mesaj yo. M pa konn si se pa ou menm ki abòne, men antoulèka si w tande mesaj yo, pratike mesaj yo, pa rete kote w ye a, vin jwenn Bondye, l a ba w lavi k p ap janm fini an. Li kapab repare w, nou fè w konn sa. Bon, vrèman, nou t ap pale pou n fè w konnen kòman Bondye kapab repare w. Lè nou ap li nan Ezekyèl chapit 36 la, depi nan vèsè 17 rive vèsè 26, lè w ap li pou w wè kòman pèp Izrayèl la, li te kite Bondye, y al sèvi fo dye. Yo fè yon pakèt bagay ki mal, yo fè pale non Bondye mal atravè konpòtman yo, atravè tout bagay ke yo fè, yo pale non Bondye mal. Men, atravè yo menm, e akoz yo menm, nou vle di sa. Ebyen, Bondye te pale avèk Ezekyèl pou l di Ezekyèl konsa, Pèp la ale kite m vre, yo sèvi lòt dye, y al fè anpil bagay ki pa bon. Men mwen menm, m moutre yo kilès mwen ye. Paske, kèlkeswa jan w te ye kay Bondye, ou t ap preche, ou t ap dirije, ou t ap fè anpil bagay pou Bondye, epi ènmi an pran w, li voye w ale lwen nan mond lan, w al fè anpil bagay. Petèt gen moun ki gen dwa ap di Bondye p ap resevwa w ankò. Men mwen menm mwen vini pou m di w Bondye ap resevwa w. Bondye ka repare w zanmi m. Pa gade sou sa moun ap di. Ou mèt pote rès la bay Bondye, Bondye, ti rès la k rete a, pote bay Bondye, Bondye ap repare w. L ap fòme w, l ap fè w vin yon lòt moun. Paske apot Pòl di sa nan 2 Korentyen 5 vèsè 17 la. E m konnen ou konn pawòl sa byen. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, lè w te nan mond lan, ou gen yon pakèt bagay ou te konn ap fè, men lè w vin jwenn Bondye, se yon lòt moun ou ye, zanmi m. Frè Mario ap ba w konsèy, pran l, l ap bon pou ou. Ebyen, lè Bondye, Senyè a pale avèk Ezekyèl, pou di Ezekyèl konsa, Non mo, pèp la ale kite m vre. Yo fè anpil bagay, yo fè pale m mal. Men, antoulèka, mwen vle, m ap leve tèt yo. M ap repare yo. Kòman w ta konprann Bondye te pale avèk Ezekyèl konsa? Pou ta konprann se reparasyon an se sou kò sèlman? Non. Reparasyon Senyè t ap pale avèk Ezekyèl la pou pèp la, se, alelouya, li di konsa, m ap, nan vèsè 26 la dirèk, li di konsa, m ap chanje konpòtman yo, m ap retire tout vye lide yo gen nan tèt yo, tout vye santiman yo genyen an, tout vye fo dye yo t al adore yo, m ap retire tout vye atitid yo te genyen sa yo, m ap voye yo jete, m ap repare, m ap fè yo kanpe ankò. Waw! Gad yon reparasyon, ou menm k ap di, kote w rive a, ou kwè Bondye ap resevwa w ankò? Oubyen zanmi ap di w ou kwè Bondye ka resevwa w? Bondye ap resevwa w zanmi. Gade, pa rete ap gade, pa rete ap tann, pa rete ap tande sa moun ap di. Non! Bondye bezwen reparasyon w. Bondye bezwen pou l repare w, pou l sove nanm ou. Se nanm ou. Lè sa a, li di konsa, e pi devan li di konsa, M ap fè jaden yo donnen, konprann, tout bèt yo ap fè pitit, epi lè sa a, anpil moun pral wè, yo pral di, A, gade pèp la leve kanpe ankò. Èske w konprann? Ebyen, e sa k fè, mwen menm avèk ou, mwen bezwen, si Bondye kapab bezwen w pou l repare w, men pa mwen Bondye mete pou bay mesay, pou preche bòn nouvèl sa toupatou, pou m ta sere l lakay mwen. Petèt nan moman sa yo ou ka twouble, ou ka wè bagay yo, anpil bagay ap pale, y ap pale de kowonaviris sa. Petèt ou ka twouble. Konprann? Men bagay sa yo te la pou yo te vini. Konprann? E fò te wè kòman pèp ejipsyen an, kòman Bondye te lage yon epidemi nan peyi a, kòman yo menm, pèp Izrayèl la te rete la, men yo pa t pran nan epidemi sa a. Se sa k fè ou menm, ou bezwen, si se moun Bondye w ye, ou bezwen vin jwenn Bondye, pa rete ap gade. Pa rete ap tande sa zanmi ap di. Bondye ka repare w. Paske Bondye se gran reparatè a. Konprann? Se li ki reparatè dè brèch la. Ebyen, se li menm ki kapab repare w. Tout machin ki parèt nan yon garay, fòk e bòs la wi, se mekanisyen an ki pou wè l wi. E mekanisyen an ki pou di ki pwoblèm li genyen. E se li ki pou ranje l. Bondye sa m ap pale w la. E pa yon Bondye nenpòt kòman, men se Bondye ki kreye syèl la avèk tè a. Se li k ap chèche w. Se li k ap rele w. Se li ki bezwen repare w. Pote w tèt ou vini bay Bondye, pot tire sa bay Bondye, Bondye kapab fè sa l vle avèk ou. Zanmi m. E nou te wè ankò kòman nan Mak chapit 5, nou wè kòman nèg pitit fi Jariyis la, ki te la, gen kote nan pasaj yo, w ap wè yo di konsa, ki li te fèk mouri. W ap wè kote jenòm nan t ap di konsa, pitit mwen an prèske mouri. Men nan Mak la se sa w ap wè. W ap wè li di w pitit mwen an prèske mouri. Kote nou wè Jariyis t ap mande Jezi pou al sove pitit li a pou li. Men, yo di w konsa, foul moun nan te anpil. Pandan foul moun nan te anpil, epi yo wè ke te gen yon fanm ki te pèd de san. Fanm sa tèlman te gen pwoblèm, li depanse anpil lajan nan doktè, li pa t ka jwenn solisyon. Men se sèl bò kote Bondye. Men, m pa wè kote li di ki kote fanm nan te t ap sèvi Bondye deja. Non, men fanm nan, li te gen pwoblèm, li te konnen se sèl Pitit Bondye a, alelouya, se sèl Pitit Bondye a ki kapab delivre l, ki kapab fè l soti anba doulè sa a, li vin pran chans li. Ou menm, gade yon chans ou bezwen vin pran. Ou konprann? Enben, ou menm zanmi m ki chite, ki ale lwen, Bondye ka repare w. Ebyen, fanm nan te di nan kè li, li di, depi m touche ke wòb nèg sa a, m ap geri. Fanm nan pran chans vre, li fann foul la. Li ouvè foul la. Ebyen, yo di fè w konnen, fanm nan te touche ke wòb Jezi, li jwenn solisyon l. Ayayay! Ebyen, Jezi t ap pale, li te di, Monsyè, m santi gon moun ki touche m. Disip t ap di, Mèt, kalite foul moun sa a, ki kote moun sa a touche w la? Jezi di, M gen yon moun ki touche m. Ebyen, se te fanm nan. Li fann moun yo, li ouvri, ebyen, li vin jwenn Jezi. Ala ou menm k ap tande konsèy moun, ou menm ki fin pase anpil traka, se vre, ou fè anpil bagay ki pa t bon, men ou bezwen pote rès la bay Bondye. Ebyen, tout lajan l te depanse nan doktè a, sa pa t fè anyen non pou li non. Ebyen, sèlman, e ti rès la pote bay Bondye, epi Bondye fè sa l gen pou l fè pou li a wi. Ala bèl bagay, zanmi m. Ebyen, lòt bagay ankò, nou te wè yon fanm, alelouya, pandan yon farizyen yo rele Simon te envite Jezi lakay li. Pandan fanm pèd de, fanm movèz vi a, te gen yon fanm movèz vi tande ki pran okazyon sa a pou l vin lage l nan pye Jezi. E pandan l lage l nan pye Jezi, dlo zye li, alelouya, ap lave pye Jezi. Konprann? Cheve nan tèt li, nou fè w konnen, ap siye pye Jezi. E l te pote yon ti boutèy, alelouya, odè ki fèt ann alba. E se konsa, apre l fin siye pye Jezi, li t ap bo pye Jezi, epi li pran ti pafen an, li mete sou pye Jezi. Bèl bagay! Fanm nan te desann li byen ba, paske l konnen nan tout peche sa l ye a, tout bagay sa k nan lavi l la, se sèlman Pitit Bondye, Pitit Bondye a k ka delivre l. Lèzòm pa t ka fè anyen pou li, men l vin nan pye Jezi. Ala bèl bagay ou menm ki gen, ki fè anpil bagay ki mal deyò a, men vin jwenn Jezi, pot ti rès la bay Jezi. L ap repare w tout bon. Menm jan kè chan nou chante pou ou a, alelouya, Bondye ka repare w. Ou pa bezwen fatige kò w. Ebyen, zanmi m, ou menm ki lwen, ou menm ki fè anpil bagay, ou menm ki lage w nan mond lan, ou konnen Bondye p ap resevwa w, Bondye ap resevwa w zanmi m. Pa rete ap gade. Fanm nan te jwenn solisyon l. E nou wè kòman Farizyen an t ap babye. Li t ap kritike sa. Li te di si nèg sa te konnen, si nèg sa te yon pwofèt vre, li ta konnen ki kalite moun fanm sa ye. Men, Jezi te pran yon parabòl avè l. Ou konn parabòl la. De moun ki te dwe yon lajan. Youn te dwe 500, lòt la te dwe 50. Men nan tou de a, pa t ka jwenn lajan pou yo te bay. Mèt lajan an te di yo, alelouya, yo pa bezwen bay lajan ankò. Jezi poze Farizyen an pawòl sa a, li di konsa, Èske nan antre de moun sa yo, kiyès ki plis gen kontantman? Oubyen kilès ki plis renmen mèt lajan sa a? Li di konsa, Alelouya, m kwè ke moun ki te dwe plis la. Jezi vire bò kote fanm nan, li di, Ou wè fanm sa a? M te vin lakay ou, ou menm Simon, ou pa t ban m dlo pou m lave pye m, ou pa t, alelouya, fanm nan te fè l, ou pa t fè anyen pou mwen, fanm nan te fè tout bagay sa yo pou mwen. Ebyen, li di, se li menm moun ki gen ti peche, yo padone l piti. Moun ki gen plis peche a tou, yo padone l plis. Ebyen, se sa parabòl sa t ap pale. Ou menm zanmi m, ou ka konnen w fè anpil peche, ou ka konnen w fè anpil bagay ki pa bon. Men Jezi ka repare w. Jezi ka refèt ou ankò. E pa nan vant manman w ap antre. Men, se yon reparasyon l ap fè avè w. Se yon, alò, se santiman ou genyen an l ap chanje. Menm jan m te di w sa nan Ezekyèl la. Ebyen, ou wè zosman w ye a, ou ka repran vyann nan ankò. Nan Ezekyèl 37. Konprann? Jezi, e Senyè a t ap pale avèk Ezekyèl. Li te di konsa, èske eskelèt sa yo ka retounen nan plas yo ankò? Ezekyèl te di, e se ou k konnen, Mèt. Ebyen, li te di, m pral fè w mete souf nan yo, m pral fè w met vyann sou yo. Ebyen, te, Ezekyèl, Senyè a te di, soufle sou yo. Ebyen, Ezekyèl te soufle sou yo, zo yo, zosman yo te tounen moun ankò. Yo te pran fòm yo, alelouya, yo te gen souf nan yo. Ebyen, ou menm ki ale lwen, Jezi ap tann ou pou l kapab mete souf nan ou menm ankò, pou l kapab rekonstwi w ankò, repare w ankò, paske ou vin nan garaj Bondye a. Mekanisyen an la, se Bondye li rele. Ou menm zanmi m, frè Mario t ap ba w konsèy sa a, pa rete ap gade. Nou te wè kòman nan Ak chapit 16 la, kote ale Jeolier a te pran okazyon sa a. Lè mesye yo, paske gen moun se yon bouvarik pou pase, gen moun se yon evènman pou pase pou yo pran Kris. W ap wè nan moman an, nan moman kowonaviris sa, w ap wè gen moun ki vle asèpte Jezi. Men aprè yo fin asèpte Jezikri, w ap wè yo kite sa, lè bagay la vin frèt. Men pandan bagay la cho la, w ap wè genyen, se lè sa yo bezwen priye Bondye, yo bezwen vini. Men, ou menm zanmi m, m pa ta renmen se te, se okazyon kowonaviris sa k fè w asèpte Jezi, apre sa pou chite. Non, m vle pou pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou tout bon, lè sa a, w a gen lavi k p ap janm fini an. Lè sa a w ap konnen ou lakay yon reparatè. Se Bondye li rele, zanmi YouTube, zanmi Facebook, frè Mario t ap ba w konsèy sa a. Nou pral priye pou ou paske Bondye bezwen w. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye ansanm avèk ou. Nou pral fè priyè sa a, Bondye kapab resevwa w. O non de Jezikri. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, nou kontan pou n te avèk zanmi nou yo, frè nou yo, moun ki chite yo, Bondye. Yo kite, yo te lakay yo t ap travay, se vre. Menm jan avèk jenòm ki te mande papa l byen li, li t al banboche. Men l te santi kote l te ye a, li t ap mal pase. Men l te tounen, li te di, Senyè, li te di, papa a te mèt ale resevwa m kòm moun ki t ap travay lakay li, pa bezwen resevwa m kòm pitit. Men, Bondye, m konnen ou menm, moun ki chite k ale lwen yo, w ap resevwa yo kòm pitit. Menm jan papa jenòm nan te resevwa l, li te fè anpil bagay pou li, li te fè fèt pou li. Kè l te kontan paske pitit la te retounen. Pitit la te fin mouri. Ebyen, Bondye genyen, Bondye, ki chite k ale lwen, k al nan manbo, bòkò, k al nan dwòg, k al nan fè tout bagay ki pa bon. Men Bondye, yo vini nan pye w. Senyè, rele yo. Papa, touche kote yo ye a, pou yo kapab vin jwenn ou, paske ou se reparatè, se ou ki kapab repare yo. Bondye, se poutèt sa, nou voye mesaj sa a, Bondye, pou yo menm, paske se ou menm ki enspire nan mwen menm, Bondye, pou m kapab fè mesaj sa a pase pa bò kote yo. Men yo nan men w, Bondye, touche yo, repare yo. Konsa, yo va fè lwanj ou tout kote yo va pase. O non de Jezikri. Amèn. Ke Bondye beni nou. Gras Bondye avèk ou. Se te frè ou, zanmi ou Mario ki te avèk ou, ki t ap pale ansanm avèk ou, ki t ap ba w konsèy. Enben, tande kèk jan, epi konsa tou ou menm pratike mesaj yo, epi Bondye va fè anpil bagay pou ou. Mwen anbrase w. Ke Bondye beni w. Gras Bondye avè w.